Kounye a, aktyèlman, pa rapò a teknoloji, yo mande lijyèn, lijyèn rekòmande, lijyèn rekòmande pou tout jèn fanm, kouman raze. Lontan, prèv yon jèn gason se te yon branch prèl. Kyèt! Sa fèk vini. Kijan? Lontan, lè yon jèn fi reponn ou renmen se yon branch plim li ba w, ou mete l nan bous ou. Sa fèk gen isi. Lontan. Ah, ou pa t andeyò, ou pa leve andeyò, mwen andeyò m leve. E timoun andeyò m ye. Pastè Benji pale mwen non, Pastè Benji, yo kilè konn double kanpay. Ba Jack Gilles, andeyò, kote n leve andeyò. Mesye k leve andeyò, hein? Mwen gen lòt pawòl toujou. Ou te mèt pale. Pa t gen renmen e demann ki te genyen pou fi a aksepte avè w. Epi lontan depi gon jenn fi k ap koze yon jenn gason depi w pase nan zòn nan w konnen. Depi gen raje bò raje a, bò wout la. Lè w voye timoun nan nan dlo, depi gon jenn fi a, yon jenn gason te kanpe la, pandan jenn gason ap pale ak jenn fi a, li deplimen pran konkou a nèt! Li rache tout fèy ki ladan l. Lè w pase w wè tout fèy yo atè, w di a te gen de moun ki t ap koze la. Ah! Kounye a se kòl videyo, se WhatsApp, se Instagram, se TikTok, se Facebook. Lontan, vi a te pi bon lontan. Oh, gad lavi. Bib nou gen lan men nou jodi a klè, malgre m toujou ap di nou, lenspirasyon, lekriti ke nou gen nan men nou jodi a, sa n ap bay la, se pa tipik sa yo moutre nou, swa nan lekòl tewoloji yo, sa yo fè nou konnen nan etid de fòmasyon y ap fè pou nou, pou moun ki nan lekòl biblik, swa w vini nan yon etid, m aprann tande pastè k ap di, Bib sa n gen nan men nou an, se la parole de Dieu. Bagay la pral grav. Sa se pa la parole de Dieu, se yon bousòl. Kijan? Bib nou gen nan men nou an la, se pa la parole de Dieu, men se yon bousòl. Yes! Lè m di bousòl, kisa m vle di? M bezwen moun ki konn vin nan etid konn sa yon bousòl vle di. Chinwa yo kreye sa k rele bousòl. Se chinwa yo ki vin avèk sa k rele bousòl. Se sa k fè bousòl sa a, lè nèg yo te t ap konkeri lemond, nèg yo gen sa k rele bousòl la pou yo di la se nò, la se lwès, la se lès, se sa k bousòl la. Pou m di sa, pou m di sa k nan men m nan se yon mach a swiv. Ou dakò avè m? Ok! Pou m pa plede di se la parole de Dieu paske gon vèsè ki bay anpil tèt chaje nan Bib la ke m pa vle fè detay sou li, se youn nan rezon ki fè m pa ka konprann kòman pou Dye ta enspire yon moun ekri vèsè sa. Men anpil moun ta konn ki vèsè l ye. Èske jodi a m oblije di ki vèsè l ye? Si m di l, li p ap deranje pèsòn? Ou te mèt pale. Men se nan Jenèz wi vèsè a ekri. Nan Jenèz 32 le vèsè 28. Anvan m bay mesaj la, rezon k fè m pa janm vle dakò ke Bib ki nan men nou an, se la parole de Dieu, se pou Jenèz 32 vèsè 28. Anpil moun te ka poze kesyon, poukisa m di sa? Ou konn poukisa? Ou te mèt pale. Paske nan chak vèsyon fransè yo, li di yon bagay. Louis Segond bay pa l, Maten Bib bay pa l, chak vèsyon fransè w genyen yo, li bay pa l. Men gon pasaj nou li, nou di Jakòb batay ak yon zanj. E Jakòb venkè. E nan Bib nou gen nan men nou, nou di Jakòb batay ak Bondye, li genyen Bondye nan batay la. Sa w di m la? Ou konn poukisa? Ou dakò sa? Jakòb batay ak Bondye e l venkè. Il dit encore, ton nom sera plus Jacob, mais tu seras appelé Israël, car tu as été lutté avec Dieu. Mwen gen lòt pawòl toujou. Ou te mèt pale. Et avec des hommes, et tu as été vainqueur. Jakòb bat ni moun, ni Bondye. Se youn nan rezon k fè m pa janm vle aksepte Bib nou gen nan men nou an. Ou pa dakò avè m? Ou pa dakò avè m? Jakòb bat Bondye. Ou pa li la? Sa a, e pa li wè? Nan Jenèz 32, vèsè. Se youn nan rezon k fè m toujou itilize mach a swiv sa a pou m mete prensip anndan legliz la, kòm Pòl di l, pou m di nou men kòman n dwe fè, men kòman sa te konn fèt lontan, paske se sa nou jwenn kòm lapawòl, nou oblije swiv yo. Men, mwen pa janm aksepte Louis Segond nou gen nan men nou an, tradiksyon biblik sa a, c'est le verbe, c'est la parole de Dieu. M pa janm aksepte l. E m toujou di nou, pou mwen menm, pawòl Bondye se Jezikri. E pa sa m toujou di? La parole de Dieu est Jésus. Se pa Labib. Sa w di m la? M toujou di nou sa, mete sa nan tèt nou, la parole de Dieu est Jésus. Paske si Bib nou gen nan men nou te pawòl Bondye tout bon vre, ougan pa t ap posede l, masonloj pa t ap posede l, nenpòt moun pa t ap ka posede lapawòl. Oh, gad lavi. Èske w la? Se youn, ou wè tout vèsè m sot ba w talè yo la, se pou m te rive la k fè m te ba w tout vèsè yo. Tout vèsè sa m di yo la, li di moun ki kwè yo va sove. Sa ki pa kwè yo, yo va kondane. Men nan kisa w dwe kwè kounye a, se nan kisa mwen dwe kwè. Jodi a, anpil predikatè a Bib ap fè gran ora, gran deba. Men sa mande anpil reflechi antanke predikatè. Antanke moun k ap sèvi Bondye, sa mande anpil refleksyon. Hein? Sa pa etone nou pou n tande gon nèg ki te bat Bondye, men tout moun ka vin bat li. Si gen yon grenn moun ki te fè l deja, lòt moun ka fè l ankò. Sa vle di se la nou wè Bib sa nou gen nan men nou an, li mete nou nan konfizyon. M gon grenn bagay ke m mande maten an nou dwe kwè, se nan Jezi. Natirèl. Kounye a, kòman w pral kwè nan Jezi? Ou te mèt pale. Pa ki mwayen w dwe kwè? Pou kwè, se atravè temwanyaj yo, sa Jezi fè nan lavi w deja. Èske w aksepte Kris kòm Sovè e Mèt? Kounye a, ou vle kwè nan Jezi, yon moun, kòman yon moun pral kwè nan Jezi pandan ou menm tou ou pa ak Jezi? Pou kwè nan Jezi, fò w ak Jezi. Amèn! Si m pa avè w, kòman m ap kwè, kòman m ap fè kwè nan ou? Si m pa bò kote w, kòman m ap fè kwè nan ou? Si m p ap viv avè w, kòman m vle, kòman w vle m kwè nan ou? Kounye a, nou oblije ap preche moun levanjil, n ap preche moun di yo aksepte Kris kòm Sovè e Mèt, men nan aksepte a, fò n di fòk yo batize. Natirèl. Si m pa, pou m kwè fò m avè w. M ka toujou gen Bib, valè moun ki gen posede Bib ki pa kwè. Valè tout moun pa gen Bib. Men kòman w vle yon moun ki pa ak Bondye kwè? Yon moun ki pa, ki gen Bib, ki pa aksepte, ki pa konvèti, ki pa batize, kòman w vle l kwè sa a? Si w vle kwè nan Jezi, moun ki dwe kwè yo se moun ki batize yo. M ta avè nou. Moun ki batize yo, Sè a, epi, ban m di w, tande, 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 batèm p ap sove w non. Sa w di m la a? Paske si batèm t ap mennen w kote nan sejou a dirèk, li pa t ap di w sera. Se paske si moun ki batize yo sera sove, se paske gen yon pakèt travay a fè. Ah, si w vle di amèn, di amèn. Se pa di m di w dèke w batize ou ka al nan syèl non, e pa sa m di non. Epi syèl la ankò son lòt. Pa gen yon pasaj de Jenèz a Apokalips kote Jezikri di nou pral nan syèl. Men nou tout kwè syèl, syèl. Tout moun k ap vin legliz kwè depi w mouri ou pral nan syèl. E pa wè yo wè lavi. Ok. M ap dakò ke m pral nan syèl si m pa imen ankò. M ap dakò ke m pral viv yon kote. Mesye, ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. Si syèl n ap preche moun jodi a la te egziste vre, Ameriken t ap gentan rive ladan l wi. Oh! Nèg yo al nan lalin. Nèg yo rive pre solèy. Yo nan tout planèt ki genyen nan mond lan. Ou konn sa y ap chache? Yo genlè ap chache kot paradi a ye. Enposib. Alò, ou panse Bondye, ou konn se Bondye pa m nan, t ap fè yon bagay pou ou, li t ap gentan di moun kote l pral avè w? Li di, kote m ap prepare a, je poko wè l, pye poko pile l, men poko touche l non. M gen lenpresyon, hein? Nan Nouvèl Jerizalèm nan. Pa gen moun ki konnen l. Natirèl. Pou sa m wè nèg yo ap fè a la teknoloji. Pou jan nèg yo ap itilize mond sa aktyèl. Yo t ap gentan wè paradi. Nèg yo t ap gentan wè kot lanfè ye. Yo t ap gentan wè paradi deja. Pou jan m wè lòm ap chache mesye. On milya dane apre, lòm pa t ap gentan jwenn kot paradi ye? Anch Japonè yo, Chinwa yo, Ameriken yo. Si kote yo prepare pou nou an te nan syèl, milyonè yo se pa nan ti tan yo te pral anba lanmè, e nan syèl la yo te pral rete. Nou pa t ap gen plas. Malere kou w pa t ap jwenn plas, tande. Sa se gen isi. Si sa Kris ap prepare pou resevwa nou an, li te reyèl jan lòm konprann nan, je te gitan ka wè l, men te ka touche l. Si l te ekri yon kote vre, nèg yo t ap gitan ale. Nèg yo t ap gitan fè yon aparèy pou ale. Aktyèlman gen nèg ki gitan achte tè nan lalin wi. Nèg yo al tout kote nan mond lan wi, tout kote nan glòb ou wè n genyen an wi. Milyonè ameriken ki fè fim, ki fè fim, kòman yo rele, kòman yo rele misye ankò a? M bliye non milyonè sa a. Ki fè fim bay Jezi kote yo kloure l sou kwa, fè fim avèk women yo. Gen nèg ki dòmi ki wè, gen moun ki dòmi ki wè li di li wè Jezi wi. Li wè Jezi parèt sou li avèk menm vizaj la wi. Hein? Nan epòk, nan epòk Jezi potko gen kamera non. Sa se gen isi. Lòm potko gen entelijans pou yo te fè fim non. Teknoloji potko egziste non. Jezi ki di m pral prepare yon plas pou nou, pèsòn pa konnen l, je poko wè l, pye poko pile l. Kounye a men lòm menm ap preche levanjil yo dwe nan syèl. E pa wè yo wè lavi. Ok. An sovè a di l poko konnen l, kote m pral prepare pou nou pèsòn poko epi ou tande nèg kap di w se nan syèl. Pou jan lòm fou an pòt, pou jan lòm chèche. E mwen k pou di w moun bò isi yo pito. Ou pa konnen. Nèg tap kite rive nan paradi a jodi a la gade foto tap nan tout instagram nèt aa kounye a pou n ta kite la Russie la Chine Etazini la France tap aksepte pou nap sèvi Bondye. Kouman m pran w la? Egare yo ye. Nou pa konprann. Kounye a pou ameriken ta konnen gon kote, yon bèl kote, jan nap dekri l la, ki gen palè wayal, ki gen lò, moun pral viv tankou zanj, tankou frè ak sè, kounye a l ta pral kite n priye. Nou genlè pa konprann. Non, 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 non. M pa konprann. Fè m konprann nou. Esplike m sa k nan tèt nou. Anben, rezon k fè lòt gran nasyon yo aksepte n ap sèvi Jezi sa a, se paske yo pa konn ki sa yo rezève pou nou an. Amèn! Si w vle di amèn, di amèn. Si lòt gran nasyon te konn sa yo rezève pou nou, yo pa t ap kite l pou nou. Kyèt! Sa fèk vini. Ki jan? Si lòt peyi ki te gen teknoloji yo te konnen ki sa k te rezève pou nou, yo te konn kote paradi a ye, yo pa t ap aksepte nou sèvi Bondye. Sa se gen isi. M pral di w yon grenn bagay ki pral etone nou la. Pastè Benchi tande sa m ap di a. Sove yon kretyen depann de mòd de vi w. Jan w ap viv. Natirèl. Alèz ou. Alèz ou o dènye jou. Depann de jan w ap viv sou tè. Jan w mennen kondisyon vi w aktyèl. Alèz ou. Depann de kondisyon yo. Alèz ou o dènye jou. Depann de jan w ap mennen vi sa w gen la aktyèl la. Kòman w kontwole l. Kòman w kondwi l. Èske w pran swen l. Alèz ou o dènye jou. Depann de ak ou yo. Wi, m dakò gon anlèvman, e m dakò gon apèl, e m dakò gon lanfè, e m dakò wi gon paradi. Paske m si m ap sèvi Bondye tout bon vre, gon seri de bagay m pa aksepte o dènye jou, gen bagay k ap rezève pou mwen. Men kounye a, èske pa gen moun ki wè retou a deja? Paske, ann konprann byen, paske sèl fason ou pa ka repanti, se sèl lè w mouri. Si pa gen repantans nan lanmò, si m mennen yon vi senp, yon vi pwòp, yon vi diy, si kote yo prepare pou nou an, si nan sejou a, Kote nou tout vize pou ale sann poko wèl la. Kounye a pa hein Ki a 14 ans Gon nèg ki fè 14 ans ap travay pou yon fanm wi. Kyèt! Sa fèk vini. Kijan? Li te men paradi a wi, men paradi l. Pou l jwenn paradi. Pou Rachel. 14 ans ap travay pou Rachel. Pou jwenn paradi. Men kounye a paradi a sou Android. Paradi a sou Instagram, paradi a sou TikTok. Kounye a, otomatikman ou renmen, gen foto toutouni k prale. Kounye a, aktyèlman, aktyèlman, pa rapò a teknoloji, yo mande lijyèn, lijyèn rekòmande, lijyèn rekòmande pou tout jèn fanm, koumen raze. Lontan, prèv yon jèn gason se te yon branch prèl. Oh! Lontan, lè yon jèn fi reponn ou renmen se yon branch plim li ba w, ou mete l nan bous ou. Lontan, Ah, ou pa andeyò, ou pa leve andeyò, mwen andeyò m leve. E timoun andeyò m ye. Pastè Benji pale mwen non, pastè Benji, yo kilè konn blag an bay. Jack Gilles, andeyò, kote n leve andeyò. Mesye k leve andeyò, hein? Pa t gen renmen e demann ki te genyen pou fi a aksepte avè w. Epi lontan depi gon jenn fi k ap koze yon jenn gason depi w pase nan zòn nan w konnen. E mwen k pote moun bò isi yo pitanm. Ou pa konnen. Depi gen raje bò raje a, bò wout la. Lè w voye timoun nan nan dlo, depi gon jenn fi a, yon jenn gason te kanpe la, pandan jenn gason ap pale ak jenn fi a, li deplimen pran konkou a nèt! Li rache tout fèy ki ladan l. Sa se gen isi. Lè w pase w wè tout fèy yo atè, w di a te gen de moun ki t ap koze la. Ah! Kounye a se kòl videyo, se WhatsApp, se Instagram, se TikTok, se Facebook. Lontan, vi a te pi bon lontan. Aktyèlman nou tout fè foli pou teknoloji. Teknoloji detwi lemond. Bon, m pral di w yon bagay, m pral di w yon bagay ki etonan. M pral di w yon bagay ki etonan. M pral di w yon bagay ki etonan. Sa m pral di a la vrèman etone moun. Li deranje moun. Mwen gen lòt pawòl toujou. Ou te mèt pale. Lontan! Lontan! Gen manman k al nan dyab. Gen papa k al kay bòkò. Gen paran ki fè sakrifis ak towo bèf. Poukisa w konnen? Pou vijinite. E de chantè pale. Yo klete pitit fi a pou vijinite l pa pèdi. Chita ay, pawòl la frape w. Eskize m si m pile w, padon. Padon, se fòt m pa wè si w pa pale. Yo, gade. Sa se lontan. Pastè Benji gen paran ki vann kay, vann bèf, vann milèt, vann cheval pou yon sèl bagay, pou vijinite. Yo klete pitit fi pou vijinite. Hein? Pou vijinite wi. E, banm di w bagay, banm di w bagay. Banm di w bagay, banm di w bagay. Aktyèlman, Nan lavi 95 pousan jèn k ap viv gon sèl bagay ki enpòtan pou yo se yon android wi. Si w vle di amèn di amèn. Gon sèl bagay yo bay plis enpòtans se yon android, se yon iPhone, se yon smartphone. Se teknoloji k ba yo enpòtans. Aktyè bon dat moun ap pèdi vijinite yo pa mouri se kesyon dat moun ap pèdi l yo pa mouri bon si m pèdi l sa sa fè. Ou wè l pa kyè pou sa men kite l kite kite w ta kraze telefòn li la weyy! Sa se gen isi. Bon Jack ou ri Jack ou ri Gade Jack la li ri lap ri sa Jack ou griye do pou sa E map di chak jèn gason ki la map di chak jèn gason ki la si le jou menm Nou ta kontre yon jèn fi ki aksepte se nou ki pran vijinite l fò n gade sa gwo. E fò konsidere l. S on benediksyon wi. S on gras. Jodi a, jodi a, WhatsApp gen kòd. Facebook gen kòd. Instagram gen kòd. Menm sou men foto yo mete sou sou telefòn nan yo mete kòd sou li. Bagay la pral grav. Menm galri gen kòd. Telefòn nan an swa gen kòd, gen Face ID, gen moun telefòn li se vizaj li pou moute pou wè kòd la. Epi pa gen kòd nan janm non. Gade kwis, kwis, kwis gaye. Jack la eri la pri sa kwis gaye tout kote gen kòd. E de chantè pale. Kwis pou piyay. Lontan, lontan, te gen kolan, te gen jipon. Aktyèlman menm rad yo mete yo mete l san kilòt. Ma, mwen menm, mwen menm, mwen menm, m asiste, m asiste, m asiste nan jèn.